nou pa bezwen sa. Ann kite dèyè kan an vid. Wi. Bon bagay. E piske nou bezwen yon seyans ki pwòp, byen dewoule, wi, e pwòp nan tout sans li, nan tout sans mo a, yon fason pou ke n pa gen pale anpil, piske depi se la ou pèdi ou byen pèdi. Wi, n ap raple match la ki fini yon gòl patou nan tan reglemantè yo, e se seyans tir au but yo. Depi se la ou gen ou byen pèdi ou byen pèdi ou byen genyen. Ah wi. Sa fè lè yon moun di wi, abit t ap sipòte Ajan, epi l ap sipòte Ajantin epi l ale de fwa nan tir au but. Ou pa kote l gentan ale? Enben la FIFA t ap choute yo. Enben Martinez se FIFA. Ay. Ofisye Edwin Cadet. E Kesly k ap pawaze, enben kite l non. K ap fè lè 100 pa. Kite li, kite li. Ou pa janm konn. Ado gen pib. Hein? Chofe m, m ap fè kè w kontan. Nou prale pou seyans tir au but yo. Se ekip Bèl Gòs la ki prale avan. Avèk Edison Elistin. Edison Elistin. Tou gòl! Pase pase vin pran kou. M salye Natacha Lochard, ok, wi, ki prezan, ki te gon ansyèn ekip, se te Filalang. Oh wi, wi. Malerezman, sante an pa anfòm. Bon, e nou espere ke l ap reprann li. Wi. Edison ki rate. Tir au but raté. Jimmy le Longeligne. Coach Manel ki te jwe kat entelijans lan. No comment. Ok. Te entiendo, señor. Le 2 a 6. Se Thiago. Thiago. Ki se k ap mete ti boutèy plat la anndan l. Kenbe. Bon bagay. Bon bagay. Thiago ki Thiago ki fè sin pou l di san idyo. Thiago. Ay. Emerson Thibert. Fas a Jimmy. Tir au but réussi. Zaka Ciel. Pa degaje. Bon bagay. Jiskaprezan, tirè Bèl Mona yo ap fè koze. De konsa. Bon bagay. Èske ou wè kote l ale a? Fè kwen an, kwen, ti kwen an l pran. Ti kwen sa l pran la, l ap travay li la. Jiskaske l fè wout li. Wi, pran kwen an. Depi nan kwen an pou ale, ou pa gen twòp pwoblèm. W ap degaje w ase byen. Prezidan Steve John Olivier. Woy! Tir au but réussi pou John Olivier. Mesye, fò n poze nou. Dorley Evens Jean Dorley. Mesye ki mete match la nan faz kote l ye a la. L ale an fòs. Malgre gòlkipè a touche l, men. Te gen anpil fòs, li pa t kapab fè anyen pou li. Élisée Morinus. Yo sinome mesye a Ti Atann. Mesye sa ki te make yon gwo gòl nan demi final kont Bèl Plezi. Efektivman, yon gwo gòl. Manman! Bon bagay. Manman! Élisée Morinus, alias Ti Atann. Jephté, a chak fwa m ap di Jephté, m di Jòji. Jòji? Wi, se menm Joseph yo. Ou te ka di Kesner tou. Ah, Kesner pa t konn jwe foutbòl. M pa ka di Kesner. Ah, men Joseph li. Se sèl nèg ki fè Kesner fè gòl. E Jephté? Pas a Jimmy. Manman! Bon bagay. Manman! Pa gen pou gadyen la. Dabo. Roudy Joseph de son vrai nom. Dabo. E se fini. Bèlmona refè levè. Bèlmona sakre chanpyon. Nevyèm. Yo retounen fè back to back la ankò. Fè back to back la, efektivman. E se premyè ekip ki fè sa isi an. Aprè 9 edisyon. Dezyèm. Kiyès? Bagay malè? Family? Vwala, olye.